Yo, sa kote k pase menm? Sa k pase? Yo, talè a menm. Talè a m soti anlè a, kòman kote sa rele ankò? Ki bò? Kote nan konpa, nan konpa, nan konpa, nan konpayi telefòn nan. Ahan, sa pase anba. M te sot achte yon telefòn. M te tcheke anba avan yè men. M sot achte yon telefòn men, m rive anba men. Bagay m ap gade nan, bagay m konn wè, bagay m konn wè nan fim wi men. Shit, sa w wè konsa? Bagay m konn wè nan fim e sa m wè men, gade. Bon m di w men, m al pipi yon kote men, m gen pipi, m al pipi yon kote. Lè m rive antre anndan, anndan nan banyo a menm, lè m rive gade, se ti djòl panyo, ti djòl banyo, ti djòl banyo, ti djòl banyo konsa yo, mwen pa di w, yo sa tèlman pouse. Epi mwen, andeyan e sou tèt wòch m konn fè sa, m tèlman lage anba wi. Sa poko janm anyen menn. Lè m fin pipi menn, kounye la m tande fò m lave menm. Lè m fin lave menm, gon bagay menn k ap pouse van sou menm menn. Bagay la prèske bagay menm wi menn. Kisa mwen mennen m andeyò a? M nik fin moute sou wòch m gade kaka fou, ou nan lave men, epi blòdè lage nan manje mango a, menm sot pase wòch nan tou dèyè m nan manje mango. Mwen m plezi andeyò m pa kab aprann mwen fò m tounen Ayiti mwen. M ap vin di. Hey! Oh! Rès monnen an frè. Ah, e pa te ladan ye la. Rès monnen an. Rès monnen an. Ah monchè, ou wè m ap pale, aprè, ou wè m ap pale, m pa renmen sa non pè a. Pè a pa gen prensip pou moun non, ou wè moun ap pale. Ou wè m ap pale pè a, ou pa ta. Kòman sa se ou t al prete nan men pè a tou? Rès monnen an, m prete w 500 goud. M pa konn fimen bòz. W ap fimen an kachèt e pa mwen k moutre w fimen. M prete w 500 goud, pa vre? Bòs, pè a, ou konnen bagay moun se pou lòt moun, bagay sa m konnen lè ou pap bagay mwen, bagay sa, prete m 500 goud. M ap ba ou l talè. Sa sou 3 mwa. Pandan 3 fwa ou ban m 300 goud. Men pè a ou pa ta fè l wont konsa. E sa w ye pou li? Nou se patnè. Fò l ka defann mwen menm ke dèyè do m, men non pè a, ou wè lè ou fistre m pè a. Ou fistre m, ou fistre m. On ti kraze monnen, nou chaje bagay la, nou te ka ba w kenbe pou kòb ou a. Yo papa, lajan avan moun, e pa moun avan lajan frè. Ok, talè, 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 nan 3 fwa m te kwaze avè w la, sou kilè? Ok, m ret. Pandan 3 fwa ou ban m a 100, 2 a 100 goud wi. A 100 goud? Wi. Kounya la m ret 2 fwa pou m ba ou. M ap ba w youn nan ane 2025, youn nan ane 2026. Ya, fin, ou fin pale, e jwe. Kounya la m pa konn sa w gen, youn nan ane 2025, youn nan ane 2026. Ou konn tòg pa pale anpil. Plat. M pa konnen frè, sa m di a m fin avè l. Plat. Epi ou wè si w pa lage pye w la, ou tann mwen la. Ou wè si w pa lage pye w la, l pa bon pou mwen avè w, pè a, wè. Wè sa m ap di w. Ya, lage pye w, pè a, lage pye w, fè m pawòl la. Nou pale, ah, mesye, nou pale. Fè m pawòl la, pè a. Wè sa m ap di w la, men pè a kòmanse gate san m mennen. Epi kòmanse, kòmanse pawòl la. Kòmanse fè pawòl la.